Ban m 7. Oh non, antretan. E Peter! Bezwen Peter, fò n fè yon ti pale avan menm ke m sòti. Peter! Wi, papa. Kòman w deplwaye konsa, Peter? Se prepare m ap prepare m. E chita, chita pou n fè ti pale. Gade, m gen yon bagay trè enpòtan pou m ba w. Ou konnen a kèl nivo ke m fè w konfyans, Peter? Wi, si se pou sa. Ebyen, oke. E m prevwa yon reyinyon avèk komite chak moun legliz la, chak gwoup yo. Ou menm se prezidan, lidè lajenès, ou je ne sais quoi. M ap bezwen yon kontrandi. Ke menm lòske lòt moun te kapab ban m erè, men ou menm m p ap padone w. Ou pa bezwen enkyete w paske ou konnen pitit gason w p ap desevwa w. Non, paske ou gen responsablite pou fè, paske legliz Bondye a, menm si w se pitit pastè, li gen lòd, li gen disiplin. E a kèlke nivo demen e Bondye ta va rele m, mwen menm m pral, w ap rete dèyè. Si w pa pran responsablite w, sa ka rive, si w konpòte w kòm yon nèg responsab, legliz la, komite legliz la ka toujou chwazi yon ranplasan. Fò m gen yon ranplasan. M pa la, m ale, men fò m gen yon ranplasan. Ki kapab ou menm, ki kapab yon lòt. Men ou konnen m pa nan pati, se moun ki gen konpòteman ki kapab jere afè Bondye, se li menm k ap jere. E fèt trè atansyon ke konfyans ke m fè w la, ou pa trayi. Ou pa bezwen enkyete w papa. Ok, Ebyen, pitit gason mwen. E kote Samy? Samy anndan, l ap prepare l pou repetisyon, konnen lè a deja prèske rive. Ebyen dakò, e fè trè atansyon, m pral rive rankontre demen la, e nan legliz la, n a pare pran. Pa gen pwoblèm. Pwoteje w wi. Pa gen pwoblèm pitit mwen. Good. Samy! Tande non, oh, ou bèl wi. Mèsi. Tande non, e premye bagay w ap fè pou mwen, jodi a, w ap kòmanse repetisyon pou mwen, m ap rive anreta. Ou tande? E kòmanse fè priyè pou mwen paske m ap rive pandan kèlke minit. E ki bò w prale menm pou? M ap rive kote yon moun ki pa la. Dakò? Ben ok, men pa pran anpil tan. Non, m pa pran anpil tan. Dakò, n ap fè sa. Wi, pas kote m vini la, konsènan de mari m, m vrèman pa ka konprann li nan kay la, pas. Vrèman pa ka konprann li. Men pou mwen, m konsidere ke kòm yon eta kritik. Bon, sa ki esansyèl depi ou gen chans konprann pou apwoche nou nan biwo nou, e nou la pou sa, pwoblèm nan nou deja di lamwatye rezoud. Men, kite m di w sè m, piga w atann w a yon maryaj pafè. E se youn nan rezon maryaj fèt pou dèzòm entèlijan, pa pou bebe. Paske i gen bagay w ap pral rankontre sou pasaj ou, fòk ou plis entèlijan pou w pa kite sa w rankontre a kraze. Paske fò nou pa kite nenpòt ti van vin kraze 5 an de vi ansanm, 10 an, 15 an, 20 an. Paske sa yo nou konsidere yo kòm dè ensiyifiyan, dè zòdi, pou nou pa kite antre vin dekonstwi sa ke nou te pase yon bon moman ap konstwi. Pas, m vrèman kontan ti dyalòg sa ke n fè la. M kontan. Ou konnen si tout pastè te menm jan ansanm avèk ou gen fwaye ki pa t ap janm arive detwi. Paske le pli souvan, pastè yo depi ke yo fin marye moun nan, Yo soti legliz la, ou pa bezwen konnen kòman y ap viv, kòman yo p ap viv, se lè yon ka reprezante, epi yo vin kote yo, epi se lè sa yo konnen kijan moun nan ap viv. Bon, sa yo se yon bann pwoblèm ke legliz ta sipoze pran responsablite. Men, n ap priye ke Dye vizite pastè yo nan sans sa pou yo wè kòman yo ka etabli e ede maryaj yo rete soude, paske se yon misyon li ye. Men pas, m vrèman kontan ti dyalòg sa ke n fè la. M pwale wi. Antouka, nou bay Bondye glwa ke syèl la. Bòn jounen ak Jezi. Rete avèk lapè Bondye. Ok, kesyon pa m nan, m ta renmen konnen èske yon kretyen pa ka renmen ak yon moun ki pa legliz? Wi, sa fè. Ki jan de kesyon medam y ap poze la? Ou pa tande menm. Mesye anndan koral la pa janm gade si se fi nou ye anndan legliz. Blasfèm, blasfèm! Sa pa ka posib. Kòm te gen de kesyon, bon, ban m tande dezyèm kesyon an. Ban m tande. Kesyon pa m nan, èske m pa ka sòti ak yon zanmi, ale nan lanmè, pisin, èske sa se yon pwoblèm? Avan menm m ta va reponn avèk jan de kesyon sa yo, m ta renmen ke nou fè yon ti koudèy nan Matye 5 vèsè 13. E frè John, li pou nou silvouplè, paske se enpòtan. M pa ta renmen reponn avèk pwòp pawòl pa m dabò. Ok. Selon Matye 5 vèsè 13, li di konsa, Se sèl nou ye sou latè, si sèl la pèdi gou l, ak kisa yo pral ba li gou ankò? Li pa vo anyen ankò. Se jete pou yo jete sa, epi mete l anba pye pou lòt moun pase pye sou li. Pandan ke nou vin asèpte Jezikri, nou vin yon limyè, paske pandan ke nou asèpte Jezikri, nou vin genyen Sentespri ki vin abite nan nou, ki se Sentespri se yon limyè ke li ye. Donk sa vin pèmèt ke nou vin pa menm moun nan ankò. Se youn nan rezon ki pèmèt ke nou vin pa gen rapò ansanm avèk moun ki pa konvèti. Bagay ki sa. Junior, gade menm. E m pa gen kontwòl a David menm. Ah, manman, ou la vrè nèg, m pa gen kontwòl misye menm non. M sot pale yon dosye ansanm ak misye la menm. Dosye kote, wa sonje lè Peter t ap pale jou legliz la. Lè Peter te pran nou tout, li t ap pale ansanm ak nou an, jis lè medam yo t ap pale yon pakèt koze, yo di nou pa galan, nou wa sonje. M wè ki bagay. Yo menm. Medam yo vekse nou anpil anpil wi. Wè menm mwen m pa panse si yon bagay konsa te ka monte nan tèt mwen. M vrèman sezi. Bon ou wè kòman medam yo tap pale nou. Epi yo gen kran pou yap di bagay sa yo devan Peter, bay yon konsèy, men kisa pou nou fè, men kisa pou nou pa fè, wè de kisa yo vin pale menm. Sa vle di la wè son sèl bagay map fè. Kanmenm! Wè Kote w wè m kanpe la Bondye mèt efase mwen. M pa ka pa ansanm ak yonn menm. Wè ti dam wouj la? Wè ti dam wouj la? Wè tout pale w te wè y ap fè bagay. M pa menm di fanm nan de twa mo menm. Wè m gentan ansanm ak manzè. Ou devan nèg? Ah bon m devan, m de, wè pa gen youn nan nou k ka depase m la mesye. Wè kounye a se, wè kounye a si gon bagay ki mal pase kounye a se nou k ap, y ap pale sou li, mwen li m retire kò m. Mwen menm. M retire kò m. Bon m te di w pye pou pye. Enben ok. Pye pou pye. Ou wè ti pitit nwa, m bwè de bwè. Enben, enben. Kafe o lè. A monchè. A. Kafe o lè, yo. Sa w fè frape baz? Ba, monchè, padon. Rache mandibul, men. Rache manyòk, cheri. Ati, oh, mwen se mande padon, apre mwen se di sipoze yon kin dlo vide. Dlo vide sou misye. Ah, yo, mesye, men frè a, men frè a. Frè a? Frè a, papa. Mesye sa. Oh, pastè. Se frè a. Men gwo sa pase. Mesye, pase sa ki la, bon. Yo, sa tèlman gran. Yo, ba misye sa, ba misye sa ki genyen. Ba misye sa ki genyen. Retire strès, cheri. Papa, sa m ba misye, wi, fin limen, fin limen. Nan, limen pou mwen, limen pou mwen. Men papa mwen pou limen pou ou, bòs. Bay pou ou, bay pou ou. Wè. Wè, wè, wè. Misye, misye fòkè, Yo, se yon pwoblèm, se yon sitiyasyon ki mete m nan bagay sa, yo, yo, men sa m gen pou m di w la. Yo, sa pa sanble sa, ti pwòp bèl bèf ki prepare pou ou la, papa. Tenten misye ap pale de bèl bèf sa. Yo, ban m bagay la, m bije non. E sa ou pa t ka fè a, yo, kole avè m, kole avè m. Yo, sa w ap fè fò rive, fò rive sou li, cheri. Cheri nan, bèf sa pa enterese nèg. Kòman li pa enterese w la, nèg? Ou konnen nan baz la pa gen sa. E bwè, fimen, afè fanm, bèf. Yo, m pa bouche menn, bagay sa pa enterese m. Yo, yo, Fò jere sa. Tande misye. Bon, nèg ap kite fanm pou li ap fè kaka avè l, se mwen pou yo. Sa vle di ou pa nan fanm? Ou pa nan fanm? Yo, èske ou panse yon fanm ka pi dous pase yon sigarèt menn? Èske ou panse yon fanm ka pi dous pase yon kòb menn? Sa misye ap di la, misye kite sigarèt la devan, sa vle di pa ka menm Bon, John, John. Ou tande misye? Èske ou panse yon fanm ka pi dous pase yon kòb? Misye pap janm moun menn. Yo! Se masisi a wa ye. Yon masisi wi. Menm si fanm legliz yo pa dous menn, oubyen yo pa kanpe sou anyen menn, wè gwòg la menn, yon fanm pa fouti pi dous pase yon gwòg. Sa w di m la a? Yo, se, mete m pa gen dlo la. Ban nou ti dlo non, mesye. Gade, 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 ou pa ka kaka non. Yo, wè lè m vin la mesye. Se bwè m vin bwè, pou m fimen. Mesye, m pa vin la pou kesyon fi. Bagay sa pa enterese m. Dayè, m eksplike nou deja, nou konn pase a deja. Pa bezwen fè etalaj sou bagay sa yo deja. Medam, m fatige avèk bagay repetisyon chak jou sa. Yon pakèt gwo soulye legliz la tout jounen. Oh ma soeur, ma soeur, kòman w ye? Tankou w soti nan menm vant avè yo. An pitit, ou gen pwoblèm ansanm ak yo tou? Hey! Bon mwen m fatige ansanm ak yo paske yo pap mande w sòti. Epi tout sent jounen y ap pran pòz sen a yo nan legliz la, epi mwen m fatige ansanm ak ti mesye lekòl yo tèlman y ap mande m sòti. Mwen menm si Sa n gen nan kò nou medam? Kisa n ap di konsa? Menm si w la m ap pale. Hey, sa nou gen? Medam, pa bliye se kretyen nou ye. Gen de bagay fòk nou pa di, ok? Epi, Peter li menm, se nan enterè pa nou ye. Ki kote nou soti avèk tout bagay chanèl sa yo n ap di a? Ki bagay chanèl w ap pale la ou menm? Kò a bezwen satisfaksyon tou wi. Men se pa sa Bib la di Faby. Pa vire pawòl moun yo. An? Fòk nou konnen se kretyen nou ye, ok? Fòk nou viv jan nan fason ke nou bezwen viv la. Dakò ma sè, pa enkyete w. Kounye a, sa w ap di la, ou wè medam sa yo ap tande w k ap pale de bagay Bib, yo bliye Bib la wi. Menm legliz, ou tande ki sa nan lemond, se bagay lemond sèlman yo wè, yo pa menm wè nou menm k ap pale la. M swete nou pran men nou. Ma chérie, pa bezwen enkyete w, nou sou sa. Se vre. M swete nou pran men nou. Ou konnen, m pa fin pa renmen fason w ye ansanm avèk mwen non. Kijan m ye ansanm avè w cheri? Kounye a w ap rele m cheri? Kijan moun cheri? Bon, okontrè se ou menm m pa konprann. Mwen w pa konprann? Kisa m fè? Wi, fason w te ansanm avè m nan relasyon an se pa konsa, byen dè tan. Byen dè tan. Wi cheri. Ou konn sa k fè m chanje konsa menm? Poukisa ou chanje? Afè bagay frè e sè w ap vin jere la, mwen menm m pa ladan l mwen menm. Ah! Wi, m pa ladan l. Depi lè ou t ap manyen m lakay la, m pa te vle a. Genlè se bagay sa ki ba w pwoblèm. Epi ou te panse se yon lòt bagay ankò? Men se pitit pastè ou ye. Kòman pitit pastè a? Tèt ou cho cheri. Sa vle di pitit pastè vle di fò m wouri krab. Oh! Konsa ou te la, Peter? Kòman nou ye? Papa. Mwen panse se la nou kanpe. Ah wi, kote yon moun nou te pase, yon zanmi, ou konnen. Yon ti moun nou wè la. Li anfòm wi. Ki sa m te fè? Li pa fè m anyen non. Li pa fè w anyen? Non. Ou wè tan sa la, nou kanpe n ap pale la. Si nou pa kanpe pou nou konstwi yon bagay, demen si Dye vle menm tan sa pral parèt anfas nou e n a va regrèt. Ou pa bezwen pè non papa. M espere ke se yon bagay de serye nou konstwi pou laveni. Wi. A chak enstan ke n ap pale. Ya, egzakteman. An menm tan tou m te bezwen wi papa. Kisa ki gen? Yè m ale nan koral la, genyen kèk kesyon medam yo poze m, e m di bagay sa, kesyon sa yo depase m, fò m di w sa. Medam yo di konsa ke, se pa yon sèl non, plizyè, yo di m konsa ke, èske yo ka renmen ansanm avèk payen? Èske yo ka soti ansanm avèk lòt zanmi lekòl yo pou yo ale nan plaj? Ou konnen, bagay sa fè m reflechi anpil, epi menm kote a m di, bagay sa li depase m. Sa se ou menm ki pou ay pale ansanm avèk yo. Men m te pa lage yo. Men m di sa, se travay ou li ye. Bon. M pa gen pwoblèm non. M ap eseye pran randevou ansanm avèk mesye dam. Plase yon randevou pou mwen menm. Vandredi pou m ka al pale ansanm avèk yo. Vandredi si Dye ve. Mentnan se pa sòti a ke moun nan pwoblèm non. Kounye a nou pral chèche konn nati sòti sa. Èske se lekòl k ap sòti? Èske se konsa yo chwazi pou yo sòti? 1 a 1 wi. Èske yo ka, premye kesyon te poze m yo di konsa ke èske yo ka renmen avèk yon moun ki pa legliz? Pandan yo menm yo legliz. Sa se dife ke timoun yo vle pran pou yo boule mari. Yon sèl bagay n ap gen pou nou pale avè yo, se pa pwoblèm, se pa renmen ki pwoblèm nan. Men se kòman w ap renmen. Èske w ap renmen avèk larezon? Èske w ap renmen pou konstwi? E ki tip de moun w ap renmen avè l? Paske kesyon an, nou se kretyen, nou dwe, nou gon liy ke n ap swiv. Paske depi n dewoute, katastwòf e pwoblèm lan se pou nou l ap ye. Egzakteman. E vandredi, m ap gen pou m chita avè yo. W a pale, w a pran randevou avè yo. Ma fille chérie. Ebyen, m ap tann nou lakay la, pa rete nan lari a. Non, non, nou p ap rete, nou p ap rete. Wi. Cheri, m di w mèsi. Mèsi pou kisa? Mèsi paske ou pa kite papa m konnen, men an menm tan tou cheri. Gade, fon ti vire pou mwen. Gade, wè la. Èske m ka reziste? Mwen pa kapab menn. M pa kapab vre non. Sa fè, n prale, ann ale, ann ale. Sa w gen la? E otomatikman ou konvèti, Kris ap viv nan ou menm e tout moun ap wè ou se yon enfant de Dieu. Ebyen sou sa tou ke m kapab di yon moun ki pouvi ke se anndan moun nan sa ye, nan angwas entèn li, si yon moun gen dwa pa chwazi di moun m ap twouve m nan yon asanble, gen dwa yon kretyen pandan l pa nan legliz, yon kretyen ki anndan yon legliz, Li ka soti ansanm avè l, yo ka renmen tou, yo ka soti paske sa se anndan moun nan li ye. Moun nan gen dwa pa chwazi vin nan yon asanble. Èske w konnen menm anndan legliz la, n a pral kanpe wi, èske w konnen menm anndan legliz la gen maryaj ki fèt se nan batay yo ye? Vwa pou gen yon moun ki pa pataje menm fwa ansanm avè w. Ou wè ki nivo batay, ki gwosè batay pral gen nan nou? Ebyen, mes chers enfants, m konseye nou pou nou kapab òdone bagay yo. Konprann poukisa nou dwe renmen, konprann sa sa ye lanmou, e konprann poukisa nou menm nou dwe konstwi vi sa. E lè nou fin konprann tou sa yo, n ava pran responsablite nou pa rapò a chwa ke n ap fè. E ke chwa a nou espere ke se yon chwa ki oryante pa Dye. E lè sa a, menm si m pa la ankò, sa m di nou an, si nou mete l an pratik, n ava wè glwa Bondye. Konnen sa fèm mal anpil. Lèm gade mwen menm Peter m nan yon koral men. Medam yo ap di konsa ke pa gen jèn jan la men. Anpil nan mesye se mawozo yo ye. Menm vit men. Epi se pou sa w pa t nan pwogram nan? Yo, m ap fè w bwè mo a kanmenm menn. Ok! M ap fè w bwè mo a kanmenm menm vit. Yo, sonje se presyon men. Gen bagay ou pa dwe ni dwe di, ni dwe fè. Yo sa w di konsa men. Ou ta dwe wont tou wi men. Wont pou kisa? Yeah men, paske Pou sa o, ou deja wont. Ou pa ka nan yon koral pou y ap di konsa gen mawozo la men. Epi, se pou sa m pa t nan pwogram nan? Mwen menm Peter m ap fè w bwè mo a kanmenm. Mwen kondane lanmò? Kòman sa? Kòman kondane lanmò? Adye mesye. Oh. Sa w gen? Sa sa ye la? Sa w gen la? Sa w gen la? Yo. Sa bagay sa ye la? Nèg la k ap plede vin fimen anndan la konsa wi papa. Di misye pa vin fimen anndan la menn. Misye pa janm vin bèl wè jiskaprezan li kite bagay sa non. Bon. Imajine w si se papa m ki te wè bagay sa menm. De cho, se men si yo pa pou mwen. Men se pa kòmsi w ap di m se kretyen men ye a men. Antouka papa, imajine w si se medam yo koral yo ki te wè sa la. Fason m pran l la yo pa t ap pran l konsa. Ya, m konprann men se pa mwen menm. M di misye pa vin fimen bagay sa yo anndan la menn. Misye pa janm vle tande m non papa. Fò pa lage misye men, ou konprann men. Antouka frè m. E fò sonje sa menn, pou yon bagay konsa pa repete la menn. Yeah, m ap fè sa menn, antouka mèsi menn. Ey, make sa m di w la, m ap fè medam yo bwè mo a kanmenm. Kanmenm, kanmenm. Sa gen la menn? Yo, Jero menn, se pastè w ye menn. An pasan, m pa prete non menn. Ou konprann, m pa prete. M ap fè yo bwè mo a. M konn sa. Yeah. E mwen k ap pale nèg la. Bye bye. Jere sizèm wi tanpri. Ou te devan pwoblèm wi. Oh. Gigi, bonjou. M gen kèk jou m pa wè w wi, m pa wè w non. Pase. Non, pa sa nan misyon. Nan misyon. Non, pa sa lenbe. Pa sa. Sèlman Peter ki la. Ak Peter li. Sa vle di w ap fè ti rantre? Wi. Peter pa menm de ou. Ti flamengo a. Ti Peter. Voici le flamingo. Ah fuck monchè. Lage la, mèsi wi. Yes. Peter, m dèyè lavi. Ah wi, gade, kote w bay mwen. Ah, okipe w, okipe w, okipe w piti. Oh, gade li! Kòman w ye la? Anfòm ak Jezi, bèl ye pou nou. Ok. Kòman w ye? Trè byen, gras a Dye. Mezanmi, gade sista la, mezanmi. Mezanmi! Sa k regle? Nou la konsa. Ok. Fon ti chita la. Mezanmi, m chita non. Gade bon van w gen la. Bon van, mande pa la bon van k ap ban m kalòt wi, bon van nèt wi. K ap fè lèkti labib wi. Ok, bon kenbe pou sista, pa gen pwoblèm. Dakò. Wi, gad pete anndan sa mesye. Se posib, si mwen pa vin nan fè sa. Gad pete anndan, anndan kay ak epi chas pa. Sa pa bon, sa pa bon. Si mwen pa konnen mesye, l ap bon pou mwen. Madan pastè, kisa w konnen madan pastè fè m? Madan pastè gen kèlke mwa, li pa janm salye bonjou avè m. M mèt salye l, li pa reponn. On bon jou, m pran desizyon m, m kanpe m mande madan pastè kisa m gen ansanm avè l. Oh, ou menm, madan pastè vrèman lè l te atrap mwen. Li di konsa, oh, ou bliye, ou pa janm peye dim nan legliz la. Pou dim mwen pa peye, madan pastè pa konnen m nan travay, m pa gen anyen m ap fè. Pou dim madan pastè ban m èd li. Non, sa k pase, donk sa k pase, men sa l ye. Avan ke ou te konvèti, li gen yon chwa ou te fè, ou vin rantre. Alò, byen antandi, ou te gen dwa gen apèl, men ou konprann, ou potko konnen si w gen apèl Bondye, epi ou menm ou te gentan fè afè, epi imedyatman ou vin rantre avèk fi sa li menm, bagay la pa t dous. Ou konprann? Bagay la pa t dous, men sa k vin parèt difisil la, se paske li te gentan fè chwa andeyò de apèl li. Men youn nan bagay ki genyen, yon moun ki gentan anndan, ki tande pa, ki tande ou pa dwa foure men pran, si w al foure men pran, apre sa se koze gade w. Men pastè li menm se pa fòt a l podyab. Antoulèka se priye pou nou ede l priye, men youn nan bagay ki genyen, madan pastè rive twò lwen nan bagay sa a. Oh! M si tèlman kontan wè w, m pa konprann ou menm ou menm. Mwen kontan wè w nan bon van la, e bon van k ap vante papa. Sa se pa grès, sa se gras. Tout glwa pou Bondye, antouka m byen kontan wè w. Amèn frè m, amèn. Pa gen pwoblèm, Bondye beni w. Yo, yo, nan plas mwen. Mwen jan soti. Ayo, yo, m t ap lave tou nan. Sou bon bagay e pa fake la se bon bagay. Wè la m pull up on janm on ti lady ap fè m babay. Negro y ap fè w babay, negro y ap fè w babay. Lè w parèt nan tenas negro w ap jwenn tout fè babay. N ap fè bagay, se konsa n ap fè koze tou depi w rantre anndan tenas, se konsa l ap fè koze. Yo, wè la m pull up on janm gad li gen de m pantalèt. Chak pòch tou nan miche wa ta di de janm pantalèt. Yo, de janm pantalèt. De janm pantalèt, misye chita nego. Wa ta di de janm pantalèt. Yo, de janm pantalèt, se konsa li just boy an tou gade de kwen bouch misye, se konsa li just boy an tou. Ok, wè jan l ap fè ti men l, wè la, on kote l ap chache, jan l ap detaye a, franchman, on bote l ap chache. Yo, yo, tcheke, an. Lè polis arete w, se sa k plezi minòt la. Koupe madan polis, se sa k plezi kilòt la. Alèz, alèz. Lòt bò, lòt bò, e sa k plezi pilòt la. Gade yon bòkyè nan djòl ou. Sa se dènye tenis Reebok la. Sa bon, sa bon bebe! Sa bon bebe! Yo! Sa bon mesye. Sa move, sa move. Oh, wè mesye. Oh, gade frè a! Non, m t ap swiv nou la lontan, m ap swiv nou la lontan. Se bon bagay mesye. Alèz. M swete nou kenbe konsa mesye, sof ke. Talan ou la. Oh, ou pa ka pa gen bagay monchè, gen bagay. Gen non, gen talan. Wi. Sa se afè mesye mesye. Afè mesye. Yo, an pa mande sa pandan ou parèt la, nou te gen ti bagay pou nou pale avè w. Oh, wi, sou ba miche bon a. Chita monchè, chita. Ah, nou pa gen koze pou nou. Ah, e pou koze atè a nou ye la, nou ye la. Bon, ou konnen ekip ou ye, non? Yo, ou konnen. E, wè tout ti rapè k vini dèyè nou yo, papa. Yo gentan pete filè monchè. Wi monchè, men boul pete plafon men monchè. Yo, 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 misye gentan gen plas m te Sa bèl gouve konsa. Kote w jwenn moun bon bèt ap pale menn. Li ap pale de boul, boul, boul la. E gentan konn sa misye pa di menm monchè. Yo, nèg yo rele boul on rapè, on rapè, on trapè tou ba. Sa vle di, yo chwazi pou rele yon nèg, epi se bourik yo chwazi rele. Bourik de la tala. Yo, m pale frè a. Yo, nou deside kòmsi soti, met pye n deyò, pou n gen kòb tou, pou n ap byen pase tou papa. Nou pa tcheke sponsor. Yo, vrèman mwen kòmsi nou bezwen ay, n ap ay lakay yon ougan, Klè. Nou n ap ay lakay yon ougan, pi ban nou yon lit menn. Wè, wè, ou konn sa w fè, ou konn sa w fè, pou m mete w pi klè, si w konnen yon ougan ou mèt mete m. Sa misye ap di la? pa kache di nou sa, depi lè pastè a fin pale ansanm avè m nan, m santi gon chanjman ki fèt lakay mwen. E m wè mesye yo chanje tou. Ki chanje sa? Mwen m pa kache di nou m ap pran bon frap nan men bredjenn nan. Se kounye a m santi m fanm, kounye a m santi m ap viv. Li gen frap li ban m, li mete anndan m vibre medam, si nou lè l ap ban m frap. Kisa w ap di la? W anraje ma soeur. Humm, se pa sèlman anraje, sa son fyèl pete. Bon, ban m di nou medam, lotrejou m ale lakay frè Jedeyon, lè m rive, e ou konnen son frè legliz li ye, bèy sa yo, li pwouve m ke son vrè kretyen. Lè m ale, pou li manyen m, pou li mete m sou sa, pou m santi m djanm, pou m santi m son fi. Sa w konnen li di? Vwala li priye avè m. Se nòmal. Kòman se nòmal la? Ou wè mwen te w m ap vole sou kabann nan, lè m vini n ap rele m. Donk konsa. Ann ale, ann ale, ann ale. Kisa sista? Kòman w ye? Anfòm. E poukisa se nan andwa sa ou mennen m? Kot kay la kòman? Ah pitit, kè m pa tèlman kontan, se sa k fè m pa ale kote w la. Kè w pa janm kontan non depi m voye monte. Ah pitit, ou konnen. Konnen bagay yo kijan yo ye. An pasan manman, kòman ou pran levanjil la la? Men gwo alonj nan tèt ou, pitit pastè ou ye. Menm si byen ke m genyen nan tèt mwen tou. Ban m di w byen, ou konnen m ap travay, m pa ka nan penyen chak jou. Epi tou, m pa rete pou lontan, m pa rete pou lontan. Vrèman, Ok, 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 pale ansanm avè m, paske ou mennen m nan andwa sa. Non, fòk ou di m kòman, si manman w ak papa w pa wè sa. Ok, ok, ann kite sa, n ap pale sa aprè. Antouka, papa. Pitit, ou kwè gen moun k ap tande sa m ap di la? Fon ti avanse sou mwen. Pa gen moun la, pitit, o o. Ou pa remake pita genyen kèk lòt fanm nan gwoup la, pitit? Hey! Bagay sa twòp pou mwen. Fanm? Non, Peter pa genyen lòt fi non. Okontrè, se ou Peter genyen. Kòm se sèl frè ou li ye, ou ka toujou fè kèk ti sekrè pou Peter paske jan Peter ye ansanm ak m, Peter trè neglijan ansanm ak m cheri. Ou renmen m tout bon? Of course, m renmen w baby oh. Poukisa w doute de lanmou ke m gen pou ou a baby? Vrèman? Kòman w ta vle pou m kite mennaj mwen pou ou? Baby, ou se inik moun pami tout medam nan koral yo ki te ka madanm mwen cheri. Vrèman? Bagay serye, pa gen lòt moun ki te ka pa madanm mwen non. Ou konprann, pa gen lòt ki enterese m non. Ou wè pou ou menm, m prèt m fè tout, tout bagay nèt pou ou, ou p ap regrèt dèske w kite misye. Sensèman. Epi tou, kisa misye ka ofri w apa li menm? Bon m di w byen, ou ka konprann ke Peter se frè m, se ke m ap fè sekrè pou li. Non. Dayè ou konn sa deja tou. Tout moun lakay la se ou yo konnen. Antouka, Peter trè neglijan ansanm ak m, m tou di w sa. Menm love li te konn ap ban m, tout sa yo, Peter pa fè sa ankò. Kòman sa? E sa k pase? E ou pa kwè, ou pa remake sa se nan ou li ye? Nan mwen se sa? Petèt, an m di, paske nou t ap viv byen. Hein? Kounye a pou w ap di konsa ke li pa ba w love, li pa sesi. M jis, m ta renmen konnen èske se pa nan ou erè a ye? Poukisa m avè w w ap fè m sa menm? Men cheri fòk ou tann. Tann pou konbyen tan ankò menm? Cheri lè nou marye. Ah cheri mwen voumen. M konnen sa cheri, pasyans. Wi Jezi. Pa di m lwen non, m la m ap tande w. Talè, tout pale m ap pale a la, tankou se dòmi m wè w ap dòmi. Non, m p ap dòmi. Kisa, preche m ap preche la? Kòman preche a se sa? M tande tout sa ou di m. Mèsi pou konsèy yo paske. Konsèy m t ap ba ou sis. Antouka sista, m swete ou retire bagay sa yo nan cheve w. Dakò wi baby. M pa konprann kòman y ap vin di m Peter pa ba li love. E se li Peter genyen, m pa konnen Peter gen lòt fanm. Okontrè, m ap jwenn Peter pou m pale ansanm avè l, m pa ka rete kanpe la. Se m ale. Jan nou konnen l deja, nou toujou mande konsèy avan menm nou tèmine. Pandan ke nou pral retounen lakay nou, kite m kite ti konsèy sa pou nou nan Galat 5, ki se kesyon de Jezi ki t ap pale de les fruits de l'esprit, ki se l'amour. Donk, nou menm k ap fonksyone kounye a la, nou dwe fè tout sa k depann de nou pou ke nou kapab kiltive ki se lanmou, paske Jezikri menm ale pi lwen pou l di konsa ke menm si yon moun ta va tiye manman w, ou dwe toujou renmen l. Ou se madanm pastè. Travay la anpil. E pou sa Bondye mete nou ansanm, se pou kapab akonpanye pastè. Gen bagay fò w pran, fò w pran men w an chaj pou ede pastè a. Paske pastè li menm, li fatige. Tankou kon wè jenès la. Jenès la, se sou, prèske se sou do jenès la repoze. Jèn fi yo, prèske se sou do yo repoze. Se yon modèl pou jèn fi yo, fò w bay jèn fi yo, fò w bay jèn fi yo konsèy, pou jèn fi yo konn kòman y ap mache. Paske gen bagay m tèlman ap swiv la, gen bagay m ap swiv la ke m konnen, ke w pa menm konnen. Konprann? M tande sa w di a wi. Sa w di yo vrèman reyalite. Men, ou konnen, e pa paske m pa staf legliz la non, m gen yon bèy k ap pase, e m gen yon bèy m ap jere tou, se sa k fè m fè yon ti poze m pa al legliz la. Men m toujou la. Jenès la, prèske m te kapab di w, se lè w nan legliz la, lè w nan jenès la, lè w nan lajenès, sèl Jezabèl w ap gade prèske wi. Wi, jèn yo bay pwoblèm vrèman. Ah bon. Lè w gade jenès la, kòmsi mwen m pa t rekonèt Jezabèl. M pa t rekonèt Jezabèl, Labib eksplike nou Jezabèl. Men lè m rive, m tou wè Jezabèl, m tou konn sa k rele Jezabèl wi nan jenès la. M tou wè Jezabèl wi. Wi, m konprann, m konprann, m konnen, men gon bagay m ap jere, se sa k fè dèfwa w pa wè m legliz la, men m la, m ap vini. Se Levanjil pa yon plat manje non. Levanjil pa yon plat manje epi w gen fouchèt, kiyè, kouto, vè, w ap ou kanpe mete devan epi w ap bwè ji, w ap voye ale non. Levanjil pa fèt konsa non. M tande tout sa w di wi. Levanjil. M di w mèsi pou konsèy la. Ok, mwen pa. Lè fini gon bagay m remake ankò. Lè se pou, lè se pou e e e e kòmsi regle kòb, konte lajan. Yo plis wè w. Lè se pou aktivite legliz la, yo pa wè w. Legliz la pa fèt konsa. Men kon yo vin rantre nan pèsonalite w. Non, m pa rantre nan pèsonalite w non. M te di w se konsèy m vin ba w. M pa rantre nan pèsonalite w. Non, se kounye a si w vin pale de lajan la, sa vle di. Ah, non, m pa pale de lajan non. M di w konsa ke lè se pou konte lajan, lè se pou regle yon afè aktivite, depi se kòb k ap pati, yo wè w. Men jenès la deprave, yo pa wè w. Sa vle di, vle di m se sèl lajan m ap kontwole legliz la? Ah, jan bagay la mwen pas. M pa vin ba kote galata ou, men jan bagay la anpil moun wè. Anpil moun wè. Enben ok frè m, mèsi bokou. Mèsi pou vizit la, pa gen pwoblèm. Ah, men bon, mwen pa sa gen pwoblèm non, men m di w sa paske w konnen levanjil la se egzòtasyon li ye, konsèy li ye. Si w pa pran egzòtasyon, w pa vle pran konsèy, se ou k ap wè. Men mwen m pa rete non. Mèsi pou vizit la. Pa bliye m di w levanjil la pa yon plat manje. Mèsi bokou. Dakò man pas. M kontan, m te kontan wè w. Anben, mwen menm tou. Dakò. Pran sa an men, pran sa an chaj. Mèsi anpil. Ok. Moun nan sot kote l soti, li vin pale w de legliz, de lajan. Sa vle di li vin antre nan pèsonalite m. Ala kote moun frekan se moun legliz papa. E jodi a, mwen mèt ale wi paske m bezwen. Mèt ale? Ya, mèt ale ti papi m ap vini. E ou konnen lè m pa fè w sòti papi pa renmen m ap kite w. Pa bezwen enkyete w, al jwenn medam yo, m ap vini. Pa rete piti. Pa rete. Mesye! Mesye, nou va eskize m dèske m deranje nou. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Rezon k fè m rele nou, li trè senp. Se paske m wè travay n ap fè a, li bon. Li vrèman bon. Men, gon grenn bagay ki rele tantasyon. Alò, mwen te renmen nou kenbe, eskive bagay yo. Ou konprann mwen, mesye? Mesye, mesye. Nou tande wi. Mèsi. Men, si m byen konprann, nou. Li pa pale lè yo vini. Non, monchè. Nou pa ko tande anyen ditou. Okontrè, mèsi de ou. Mèsi. Good job. Mèsi anpil, wi. Ede nou priye. Antouka, priye fò. Dakò, mèsi. Batay la pa fasil. Se byen sa. Bon, m ap fè yon ti tan la paske m pral ale talè. Priye. M ap fè yon ti priye epi pou m deplase. Mèsi anpil, mèsi anpil. Dakò, monchè. Ok, ok. Cheri, sa k fè w dous konsa? Sa w konnen madanm ou pa w, li vin nan sans ou vle l la. Men jodi a ou te pare pou mwen. Sa pi fè? Sa pi fè men? Cheri, si m pa t ap rete avèk ou, m pa t ap janm prezante w bay manman m. Li pa bon. Ou te ka bouke mennen m lakay ou cheri. Cheri, si m chaje lòt demwazèl nan kou a la, m te ka prezante w. Detounen m la wi men. Detounen m la. Antouka. Tann tann. M ale. Sa vle di m pa gen moun? Pitit ann ale. M pa ka ret sèl kot ba mwen la. Ah! Pitit ann ale. Ale! Gade koze. Mwen pou m ret sèl? Gade koze. Tout moun yo gen moun m pa gen. Kon sa ou konn mare moun nan moun la? M sezi papa. Vwala. Nou wè malgre tout bagay, m kreye tan. Malgre m gen yon responsablite a plen tan, m kreye tan pou m kapab pale ansanm avè nou. Paske nou se benediksyon m pou nou. M gen yon responsablite pou m akonpaye nou. E sitou m pa vle akonpaye nou lè m wè n ap ri, lè kè n kontan. Men nan erè ke n ap fè yo, se la m vle akonpaye nou. Se sa k fè m tyen aske nou dakò pou nou devlope relasyon an antanke papa ak pitit. Pou n jwenn yon relasyon ekilibre, pa pè pou nou pa fè pa. Ouh cheri, kòman ou chita konsa? Ti lekti m ap fè mwen. W ap fè lekti? Ou pa janm pa anvi bo ou menm. Tande non, ou konnen nou gen lontan nou pa fè ti pale. Ou konnen Bondye chanje bagay yo pou nou, m priye Bondye anpil pou sa. Ou konnen se ou menm sèl m genyen la ansanm avèk mwen. Men cheri atansyon, ou wè la, ou se paspò m, ou se viza m. Ou tande m byen? Ou se kanè bank mwen, ou se tout pou mwen. Sèl sou ou m met tout espwa m. Ou pa fè mwen? Non, manmi, pa fè mwen. Si m pa te ka fè w, m pa fè w. Dye mèsi. Ou konnen papa w pa pran swen de ou, men Bondye pa lage nou. Ou konprann? Wi. Ou fè m renmen w cheri. Ebyen, m pral dèyè a la. Dakò? Enben ok, m ale. Dakò chouchou. Y ap gade tankou kredi ke m fè nou, m pa vle sipri demen de yon erè ke nou fè si mwen pa t akonpanye nou. Bagay sa pral difisil. Peter antanke premye pitit fanmi an, ke m fè anpil kredi, ke m plase konfyans mwen nan ou menm antanke pitit, m konnen ke gon liy k ap swiv. Men Peter, m ta swete ke kredi ke m fè w, m pa sipri demen, paske w gon loud responsablite, non sèlman paske w se gason, ou gon responsablite anvè tèt ou, anvè ti sè w, anvè fanmi an. Si jamè m pa ta la, men ou menm fò w ka asire tranzisyon an nòmalman antanke yon pitit gason. Papa, daprè tout sa w sot tande di yo, e sa fè m souri paske, e m te anvi ti pale sa antanke papa avèk pitit. Men kite m di w, ou konnen m gen mennaj deja, epi tou an menm tan ou fè m kredi avèk koral la, m p ap desevwa w. Ou pa bezwen doute de mwen, donk m ap fè efò pou m pa desevwa w. Non, m pa gen pou m doute de ou, m pa gen pou m mete kredibilite w an je. Men, Samy, w ak Peter toujou ansanm. Ou pa gen anyen mwen janm repwoche Peter de li, ou di mwen si w janm blame l antanke ti sè pou di e Peter sa w fè a sesi sela, vwala. Non papa, pa gen anyen. E si tout fwa te genyen, mwen t ap di w tou. Men èske ou menm ou pa gen yon konfesyon, yon sekrè ou ta vle pataje avè m? Non papa, m poko gen mennaj. E si tout fwa m te genyen, m t ap di w sa. E m pa gen okenn sekrè pou m fè. Se se nou m genyen. Si tout fwa m te gen yon bagay pou m te di k ap pase oubyen ki rive m, se nou menm pou m te rele, pou m esplike sa. M espere sa. Men, m pa vle ap fè sekrè pou Peter. Peter, e Samy fè m konnen li pa gen anyen l ka repwoche w non. E ou menm? Ou konnen, antanke pi gran, si te gen yon bagay m ta fè. Non sèlman m t ap kale epi m t ap di w sa. Ey, non, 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 non. Ou pa gen dwa kale. Bon, mwen m pa kale pou al kale. Wi, papa, wi. Li gen dwa depi w wè l ap pale ansanm avè m, li tou prèt pou l leve men l sou ou. Enben, vwala, ou kòmanse di m. Ah, ok, papa. Monchè, devwa pa w anvè Peter se pale ke. E si l gen yon bagay, desizyon final la se mwen menm pou rapòte l. Si jamè w pa la e Peter l pa dakò, li pa vle tande w, mwen menm fò n ka gon jan ke nou fè bay li. An palan de sa papa, lè a rive ou konn tout bon bagay pou di. Ah, bon. Bon, de tout manyè, Samy, ou konnen w gen bagay pou di m? Wi papa, m konnen. Wi, mwen pa mwen mwen di konsa ke eskize m, m ap manje pou mwen de bon. Mwen m di li ta bon moun. Oh. Mwen pa, mwen m di w bagay wi. Depi pastè mouri, se li k ap pase depi la wi. Ou konnen se ou ki la pi souvan nan kay la ansanm avèk Peter. Se ou ki pou ban m kontwòl a Peter. M ba w kontwòl, m ba w kontwòl. Lè w te anndan chanm nan, se nou t ap klin chanm nan pou ou. Peter di konsa ke manman l pa la, fòk nou se pou nou klin chanm nan, nou klin li pou ou. Pa janm vin avèk bò. Se pa mwen ki t ap fè l. A manman, oh. Èske w toujou bezwen l? Mwen pa ou voye m twòp. Èske w toujou bezwen l? Ou pa konsa mwen pa ou voye m twòp. Ou sa ke Peter pa nan bagay sal. Talè, talè, sa m wè la? Peter, kisa w ap fè la, Peter? Sa w ap fè la? Kisa w la fè? Kòman w fè kite m lakay la, w vin la? Sa w ap fè la, di m? Kòman sa l ap fè? Kòman w fè kite m lakay la, w vin la, w vin jwenn penbèch sa la? Cheri, ban m di w bagay. Ki penbèch la? Ou tande sa m di a, ou tande sa m di a, wi. Ki penbèch la? M kite w lakay la, retounen lakay. Kòman pou m retounen lakay la? M te di w m ap vini, ou pa t gen dwa vin la konsa. Kòman w te di w ap vini? E ou, konbyen moun ou ye w ap vin di w te di w ap vini? A cheri, m ap gentan pale ansanm avèk ou. Ou menm, retounen lakay la. Kòman pou m retounen lakay la? Bon, m kite w lakay la epi w ap vin di sa menm. Kòman w di w retounen la? Kòman, e ou, konbyen moun yo ap E ou menm poze w, tande li lè la, poze w, poze w. Sa nou gen la? Gade koze. Sa w vin fè la ou menm? Mande Peter. Peter kite m lakay la, li vin jwenn limena sa la. E ou menm demwazèl? E alò? E kò kisa w vin di menm demwazèl sa? Tann mwen wi. Yo! M bezwen w, ban m. Mwen ale lakay mwen. Cheri m nan, ou mèt ale ban m. E ou menm demwazèl, nan kisa w fè tèt ou la? Kòman m e mwen menm demwazèl la? Ou pa wè se ansanm avèk Peter m te ye? Sa Peter ye pou ou? Ou pa konn sa l ye pou mwen? Non, men m pa rekonèt ou. Enben, jodi a ou konnen m. Ou non, pa vle di m konnen. Sa se ou menm ki konnen m. Antouka, m pa konn anyen w ap vin di m la. Ou pa kwè m ansanm avèk nèg mwen, w ap vin di mwen demwazèl sa. Ah bon? Pa fè m bagay konsa tande. Ah, se konsa menm? Yon pwoblèm mesye. Malè a ke Peter toujou ap di m l ap fè medam yo ki sesi sela. Kyèt mesye! Sa fè lè li te vin lakay la, l ap fè yo peye bouch ak ki sesi. M pa jwenn avè l, tann mwen. Bon, kijan w ye menm cheri? M t anvi wè w wi. M pa plen mal non medam. Eskize m pou reta w la wi. Menm si m pa kontan ansanm avè w, men sa w kite yo fè w la pitit. Bon, pa di m se pou ti bredjenn m t ap pale w la ki fè w sa, pa di m sa non. Ebyen medam, se pou sa wi ki fè m di m bezwen nou. Kalme nou, m pral esplike nou. Vòlè pa bat, men se ti bredjenn m t ansanm avè l la ki mete m nan eta sa. Kisa? Sa w te vole? Ou fè bouzen sou li? Non medam, m ap mande nou eskiz pou tout sa ke m fè kòmsi m pa t tande lè nou konn ap pale m. Si m te tande nou, tout sa pa t ap rive jounen jodi a. M ap mande nou anpil eskiz e m swete ke nou konprann mwen. Ok cheri, ou pa bezwen tris pou sa, paske ou gentan, ou konnen, ou te gentan sè nou deja, ti erè k pase a pa ka fè nou pa ansanm avè w. Sèlman n ap mande w pou pa rekòmanse ankò. Menm si, ou wè, menm si m pa kontan ansanm avè w, men ou konnen se zanmi nou, nou pa ka lage w konsa. Ou konnen n ap toujou kanpe ansanm avè w. Men, jis sa k te pase a, m pa ta vle l rekòmanse ankò. Konnen mwen, m p ap dakò avè w, oke? E lakay la m te di w tann mwen wi menn. Se konsa. Yo, m pa santi m ka ale lakay ou menn, shit. An se tout peyi sa w ap regle la ki fè m pa janm ka wè w, chak fwa ou ban m ou ban m yon pawòl. E se sa w ap regle la? Yo, a chak fwa m pran tan pou m pale avèk ou menn, m pa gen tan menn. Mwen vin lakay mwen. Yo, m santi m jennen pou m di w jan de bagay sa menn. Kòman w santi w jennen pou di m jan de bagay sa yo, pou jan nou byen? E sa w ap regle la menn? Kyèt menn. Yo. Bay pwoblèm monchè. Pwoblèm nan se, kòman, kòman papa m pral aprann sa menn? Kounye a w kounye a ou panse a sa? Ou pa t konnen pou te gentan jere sa depi avan sa rive? Pou jan m avè w byen? Yo, m te jennen menn. An pasan menn, pa twò kondane non papa. Chak moun gen moman feblès pa yo menn. Mwen m gen moman feblès pa m tou menn. E si m pran eskiz pou nou, nou p ap pran non papa. Ou serye menn? Sa w konnen k pase menm? Sonje lè w te vin lakay la? Sonje sa w te wè atè a menm? Bay sigarèt la. Ya, sigarèt la? M te di w se pou patnè nèg an m nan k ap fimen menm. E pou mwen, mwen k te lage l. A? Dakò monchè, ou ka jis di m sa jis pou ban m kouraj. Pou sa m ta fè ba w manti? Bay serye menm. Serye? E mwen k fimen. A se pwen fèb mwen an. Sa vle di Satan jwenn yon pwen fèb pou l antre nan mitan nou menm. E m fè anpil efò pou sa pa rive men m pa kapab menm m tonbe kanmenm. E sa k te pase menm? Monchè, se yon demwazèl m t ansanm avè l menm. Epi, pandan li vin lakay la yon jou. Toujou anvi rekonèt ou de fas. Men, misye sanble jalou menn. M toujou ap di l fè m pale avè w, li pa janm vle so m pa konnen menn. Si se te mwen ou t ap dakò? Misye tèlman renmen w m pa kache di w menm babe. Tanzantan li toujou tankou ap pale, l ap fè djòlè, ap di madanm li bèl, li renmen madanm li anpil. So, m pa kache di w babe. E s on plezi pou mwen pou m te wè w jodi a. Depi lè sa menm, m lage m nan fimen. M nan fimen m bwè. E sa w fè misye? M pa fè misye anyen menm. M te jis ba sa vag epi m te pote tèt mwen legliz la pou m wè si m te ka ba tout bagay vag men malgre tou, sa toujou rete kòm pwen fèb mwen. M ka kwè m pa twò kondane w men paske mwen menm m gen pou mwen fèblès pa m. Yow, pwoblèm nan menn, a chak fwa m ap pran leson pou m di w sa menn, m toujou gon baryè pou m di w sa menn. Monchè m ta sipoze eksplike w sa depi lè w te vin lakay la tou. Men m te wont menn. Yo, pwoblèm nan se jis m pa vle pou mennaj mwen pran sa, aprann sa, m pa vle pou papa m aprann sa tou. Mezanmi, lòske w ap kouri nan machin pwovokasyon avèk anpil presipitasyon, san kontwòl, ebyen zanmi m ou mèt rete tann machin sa a pral kite w nan wout. E se le ka pou mwen menm jodi a la kote ke ou pral aprann. Mwen ansent. Ou kisa? Kote ke se yon machin m pa ta dwe janm ap itilize ki se machin presipitasyon e pwovokasyon. Wi, se ki? Junior. Mèt antre. Cheri. Ou santi bon cheri? Mèsi. Kòman w konn konsa? Bon, m pa reponn. E kòman w chita konsa? Zanmi w ye? Pa di sa cheri, m jis pa de bonne humeur. Kòman sa? A kisa w panse? M fè yon bagay? Pa panse non cheri. Pa fè m anyen, m santi m pi alèz konsa. Poukisa? Poukisa w panse menm konsa? Sa m fè cheri? Di m non bebe. M pa pè w cheri. Bon. Poukisa w tris konsa? Sa k ap pase w? Pa de bonne humeur cheri. Men di m sa k ap pase w. Manmi w fè w bagay? Non. Ak ki moun ou gen menm? N a gen tan pale sou sa. Konsa w se menm? M p ap rete non. Men ale non. N ap ale. Eben, pa gen pwoblèm. Se pa ou kanpe sou desizyon w pa gen timoun m ap di w ok. Donk ou wè pa fè m pale, ou wè pa fè m, ou wè antouka la pa fè tansyon m moute m la, ou wè m pa nan pa, ou wè jan m pale saj avè w, ou wè jodi a m saj avè w la, ou wè sa w ap vin di m, sa pa enterese m ok. M pale avè w deja, m di w sa pa enterese m, bagay w ap vin di timoun. Ebyen, m pa ta pa atann a sa. Ebyen se le moman pou ke m kapab resevwa nouvèl kote ke m te fè yon move chwa. Yon move chwa ke papa m te pale m anpil de li. Yon move chwa kote ke anpil fanmi m, zanmi m te fè m kredi. Pou yo menm, se pa mwen ki ta dwe vin tonbe la. Mezanmi, an nou swiv. Oh, mesye. Frè, frè. Kòman sa ye? Anfòm, anfòm. M fè nou fè anpil tan la, mesye. M t ap regle yon bagay, men m gentan kouri kite m te vin jwenn nou paske m te bezwen nou anpil. Mwen sa anpil, m di w m panse w p ap vini ankò paske. Ah monchè, bon m te deja di nou sa, m pa t ap janm fè nou pèdi tan nou la, mesye. Wi, mesye, m te bezwen pale nou de koral la. Ki remak nou fè nan koral la menm? Bon, koral la, m byen kontan w vin avèk pawòl sa. Franchman, m pa kontan menm. Paske an avan, pou jan mwen koral la t ap byen fonksyone, men kounye a li, koral la, tout medam yo nèt ap neglije nèt, nèt, nèt wi. E pa neglijans non, mon frè. Se Peter ki pa ba medam yo tan menm. Wè Peter w ap gade la, li ansanm ake plizyè nan medam yo. Ou wè kòman koral la ye. Koral la vin divize. E m vrèman dezole pou ou mon frè. Atche! Peter ansanm ak mennaj ou an. Mennaj pa m nan wi. Kòman? Ban m di w. Franchman, m pa konprann. Kòman ou pa konprann? M eksplike w yon bagay klè konsa ou di m ou pa konprann? A monchè, mwen m vin di w sa, e pa pou anyen m vin di w sa. Se ansanm nou ye, nou nan menm koral. M vin di nou yon bagay k ap pase. Ou se sa menm? Mani, mani frè m, mani frè m, mani frè m, m bezwen di mani pase pou pa m nan, m gentan konnen pa m nan li sensè frè m ansanm avè m patnè. Ban m di w, m remake ke Peter ansanm ak mennaj ou an gen de kote yo pa t sipoze. Afè misye ap pale oubyen mennaj pa m nan? Ke nonm nan, pa m nan. M ap pale yon bagay serye ansanm ak ou, lè reyalite a devan zye nou n ap wè. Mwen se yon bagay m remake, yon bagay m wè, m vin di nou sa, men nou pa ka vin, se pa konsa pou n ta akeyi l. M remake ke. Kòman, kòman? I nan de seri de bagay ansanm ak mennaj ou an. Kòman? Ban m di w. Bagay mwen ak de zye m map di w la wi menn. Ah poukisa m ta pral fè koze m ta pote baw konsa. Misye ap pale de nou. Eyy. Mesye nou byen deja konnen mennaj mwen an vrèman respektye e li pa tap fè m yon bagay konsa. Woyy. Sa k di sa frè m? Si mwen ki mwen pran kou. Eyy. Pa di sa monchè, pa di sa. Ban m di w. M pase de moman difisil ansanm ak mennaj mwen. E m mande Bondye pou l ban m yon moun kòmsi, yon bèl moun, yon moun ki konprann mwen. Men li, Bondye menm ban m vin pote yon zanj ban m kòmsi ki gen sèvo, m pa kwè. Sa k gen la frè? Peter, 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 sa k pase? Kòman pase? Sa pase Peter? Peter! Chache Peter! Woy! Oh! Oh, kote chat la? Ou pa wè l? Non. Woy, anben gen moute la, konn depi chat la bezwen al moute. Gade yon koze. Sa ta vle moute. Mezanmi, soti la, soti. E, tande non. E ou, sa w fè nan chanm nan? Non, nou t ap clean chanm nan, m t ap clean chanm nan. Manman, epi, a kilè w vin la? Ou gentan vini bonè, wi. Oh, m pa granmoun. Fè sa m vle. Gade poukisa Peter lage m. Eskize, eskize m epi tou. Mezanmi Jezi. Manman, manman, manman. E, pati lo deyò. E, pati lo deyò. Ale, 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 ale. Yo, fò, sa w gen men? Sa w gen? Plane, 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 plane! Yes! Plane, plane! M di w plane, plane! M pa bwè alkòl, m pa bwè alkòl. Bon mezanmi, e pa fòt nou pran vè final. Misye fò, li te priye pou mwen, Peter, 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 Peter. M pa bwè alkòl. Bon, pa sou, bon, fò ti Peter. Wi, e mwen pa, pa. Ok, pipi. Wi. Ok, man. Wi, pa gen pwoblèm. Yes. Fò ti tan. Mwen pa tann. Mwen pas. Mwen pas tann wi mwen pas. Mwen pas tann wi mwen pas. Oh oh oh. Oh pa tann oh oh pa tann atigi oh oh pa tann. Fèmen anndan. Mwen pas. Li ka di moun tou wi. Mwen. Èske nou fè? Mwen ou ka di konsa mwen pas. L ap vini. Mwen pas, l ap vini, l ap vini. Nou fin fèmen anndan. Ah, mwen pas, nou fin, nou fin chanm, nou clean li. Ebyen pa mete pye nou nan chanm. Ah, pou nou clean li nèt. N ap tande nouvèl paske mwen li m vin di nou sa, e pa pou anyen m vin di nou sa. Enben, mwen li m ay regle bagay la anwo a la, men n ap wè legliz. Ya. Sa vizaj ou gen bay la? Cheri, nan lè sa ou rele m ak solèy cho sa ou fè m vin la kote w, m pa. Men m bezwen w. Sa k pase ou fè? Ou pa t ka di m sa w t ap di m. Men sa m te pou m di w la, m pa ka di w nan telefòn. Sa k pase? Kot manman w tou? Manman m dèyè a. Manman w dèyè a? E ou fè m vin la menm? Men m bezwen pale avè w cheri. Pale cho, pale cho cheri. Pale cho! M pa santi m anfòm menm. M resevwa yon move nouvèl de sa la, swa m di m yon bagay. Ebyen, di w sa m gen an? M ansent. Ou toujou pran pòz w ap fè blag ak bagay serye. M ansent! Wi, m ansent, m ansent. Ah, kote w pral avè l? Twò fò. Ou ansent? Wi, m ansent. Ou si? Wi, ou pa wè vant mwen, kòman sa monte? Epi, ou pa janm rele m pou w di m konsa, konsa, ou pa wè règ ou menm. Kounye a, ou di manman w sa deja? Non, m poko di manman m anyen. Ah, men si w poko di anyen, bèl bagay cheri paske pitit sa p ap ka fèt non. Kisa? Cheri, ban m di w yon bagay. Ou renmen m pa vre? Ou renmen tèt ou. Sa vle di ke, ou wè la, mwen avè w nou jèn. Sa vle di nou plen avni devan nou. Vin pa fè yon timoun la, avni nou tou gache. Sa w di nan, tande, sa w di nan pa gen enpòtans mwen paske m p ap retire timoun nan. M pa konn si se pa premye e se yon sèl pitit la Bondye ap ban mwen pou m retire. Cheri, ban m di w yon bagay. Si w vle avni nou bèl, demen si Dye ve, men kisa k genyen. Dayè, li poko menm fin devlope menm. Ok? Men sa k genyen. N ap koule sa, ok? Jis pou byen mwen. Non, non, cheri, m pa ka koule l. M pa ka koule l. Ou konnen deja kòman m renmen timoun. Kounye a m ta gen pwòp pitit mwen. Epi se pou mwen? Non, non. Gade, men kisa k genyen. Se sa m te gentan fè a. Si w fè sa, yo fè pa vre. Cheri, se paske m renmen w menm, m pa vle gache avni nou menm. Cheri, men sa k genyen. Men kisa k genyen. M a prale reflechi epi rele m. Ok? Rele m paske m te gentan gon premye pwoblèm la deja men. Shit. Yo, m ale, ok? nouvèl m pran la menm? Ki nouvèl ou ye la? Hein? Ki nouvèl ou ye la? M pa ka di menm. Se pa la w prale, m di m monte. Akonpanye w. Bon, m akonpanye w, petèt ke nou va. Sa vle di m pase lakay ou m pa jwenn ou la, si m pa t konnen la, m pa t ap janm wè w. Monchè, ak on moun m t ap pale la, m te gen randevou ansanm avè l la, tann non. Apèn li deplase la epi ou parèt la, sa k rive? Monchè, sa k rive? Wap byen fè l. Sa yo pa bon menm non men. Sa k pase? Sa k pase menm wap vin fè figi w pran son bagay menm. Sa k rive? Sa m gen pou m di a menm? Di menm! Makò te ka soti lakay la ou di ou pa jwenn mwen vin la epi ou pa ka eh tande sa w gen. Tou 2 medam yo ansent papa. Kisa! Bon rache menm! Wè sa m te konn ap di yo? Ou te pou panse bon jènjan, fò fè yo pè fè peyi bouch yo, ki sesi, ki sela, epi a kounya. Wè sa m te konn ap di yo menm? Wè sa m te konn ap di yo? Kounya, tann mwen, kisa w pral fè? Sa w vle m fè menm? Papa w konn nouvèl sa? Yo, se ki pye m pral mete devan epi pou m kapab di sa menm? Menm pye w te mete pou te ansent de medam yo menm. Se menm pye sa w ap met devan an. Bon tout sa papa, yo. Si w pa wè m konnen m tiye tèt mwen, ok? Kote w ap pale, kòman w tiye tèt w la menm? Si w pa wè m, yo, m pap ka fè anpil tan ankò, ok? M te pase bò tchèk, m te ap pase al anonse sa menm. Yo, m ale lakay la paske m pa santi m anfòm menm, ok? Ti rapitè mesye. Kèt menn! Ti nèg la, non! Non, fò fè medam yo peye bouch yo, si se ton vye pawòl repete. Sa w bezwen mennen nan kounya? De medam ansent? Pa bon pou kò. E m konn jou pastè konnen bagay sa misye mele. Sa m toujou ap di misye a menn. Ou pa ka ap koute pawòl a moun pou mete w nan sitiyasyon aprè pou peye menn. Bondye. Antanke papa, m ap voye je sou ou, m ap fè sa m dwe fè. Men ou dwe konprann ankò yon fwa, yon fi konn echwe jodi a, li ka echwe demen, li ka remonte ankò. Lè yon gason echwe, pa gen moun ki fasil pou leve l. Men yon fi ka echwe, yon gason leve. Of course, m renmen w baby, oh. Jodi a fè 3 jou ou pa janm vin kite m. 3 jou? Ou pa janm tande pite a? M pa tande l. Ou pa kriye, Peter pa mouri bebe silans, ou pa bezwen kriye ok, ou mèt kriye cheri, ou pa bezwen kriye ok, se pou sa m vin kote w pou nou ka konn rive kot Peter ye ok cheri, silans bebe, ou pa bezwen kriye bebe, se kalme w cheri pou nou ka konnen sa pou n fè ok. Ou pa bezwen kriye. M konnen cheri, m konnen sa. Ok cheri, kalme, kalme, kalme cheri. Ya bro, bon sak pase ou relem nan nan lè sa pou m fin kote w la? Yo! On bon nouvèl. An nou pale. Ou sonje ti dam m te di w la? M tap pale avè l. Yeah. Li reponn mwen wi. Li reponn ou? Wi. Dada? Wi. Dada wi. Wi, e bò fis li. Non, se pa anyen non. Monchè, men kisa m ap di w. Ou wè la nan moman la, konsèy m kapab ba w bro, frape! Pa rate menm bro. Frape, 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 frape. Yo, ou konnen se frè legliz m ye. Lè w di sa, tankou mwen m pa frè. Yo, m di w yon bagay bro, sa m di w la pa gen pèdi tan menn. Yo, felisitasyon, ou bon nan demwazèl la, yo frape l. An, se sa k fè pitit ap di m te kouche avèk ti dam nan? Mèsi Senyè. Ou wè m te byen bezwen w. Ah Bondye k voye w la. Anben pale avè frè w menm pou pwoblèm la. Yo, on konsèy m ap mande w, konnen w toujou ap bay konsèy nan koral la, kòmsi men kòman pou nou sèvi, men bagay. Men m bezwen yon konsèy nan men w. Ou pa t wè ti dam nan m t ansanm ak li lòtrejou. Sa w te kwaze ak li nan. Kounye a, wè m ansanm ak manzè. M ap pale ansanm ak manzè, men m bezwen konnen èske m dwe kontinye paske m pa vle pou m ap gen pwoblèm. Ou konprann? Sa w di m la? Wi, ki konsèy ou ka ban m menm? Ki konsèy ou ka pote kòmsi pou m ka jwenn yon solisyon? Monchè, ban m di w yon bagay. Ou wè jan de moun sa yo, grimèl sa a, monchè m pa konseye w, pa kontinye. Pa kontinye. Konsèy mwen pou ou, chèche nimewo pye w. Ou wè tenis sa a, li pa bon pou pye w menm. Chèche nimewo pye w. Bonswa, mesye. Bonswa, mesye. Oh, Flamengo. M pa nan Flamengo. Pastè pa la? Èske pastè pa la? Se pastè pa la? Bon, mesye, Mesye. Se ou ki pastè ki rete isi a? Men poukisa ou pouse, sa se moun pa nou. Pa menm di bonjou. Nèg ki bay bonjou mi avè nou, se kote ou vini la? Se ou ki pastè kay la? Ou ki papa ti. Kòman ou di mennaj ou la rele ankò? Kòman? Pitè. Èske ou konnen Pitè w la? Kisa k gen ankò? Paske se mwen ki vin kote w wi. Se pou tande sa m pral di w. Èske ou konnen Pitè w la? Men nan ki eta li mete pitanm nan? Ki eta li mete pitit? Ah, ki eta li mete pitanm nan? Madanm pastè e pastè. Nou di nou gen kontwòl legliz, se pa vre? Hein? Èske nou gen siveyans sou jèn legliz la? Ou gon legliz, yon pakèt jèn, ou pa pote siveyans lan, lè y ap vòltije sou dwa lòt. Kounye a la, men se mwen ki viktim. Èske ou konnen pitanm nan gwòs? Men, ou pa ka jije m konsa. Chita pou n pale. Si gon pwoblèm, sètènman, fòk nou ka chita an tèt a tèt pou nou kapab. Pastè, talè a sa m sot di w. Pastè, m pa vin la pou m vin chita. Men non, si gon pwoblèm, nou oblije chita pou n diskite l. Wi, m vini pou yon bi byen detèmine. Èske w tande sa m di w? Peter w la, Peter w lage, k ap vòltije sou dwa tout jèn nan legliz la. Li jis rive vin vòltije sou do jèn pa m nan, li bay gwòs. Ou di pitit mwen. Enhen, li ba ti, pitanm nan gwòs. Peter, wi. Wi, wi, Peter, Peter, li menm menm, li menm, li menm, li menm, li menm. Flamengo, a vle di w gwòs. Fò. Flamengo a. Sa w gen? Fò! Se pa dan griyen ki gen la non. Sa k flamengo a? Pa se yon koulè ki cho. Fò! Silans! Mwen se ble ak papay. Ou pa tande sa k ap diskite la? Pas flamengo a pa menm di se yon koulè ki cho. E sa m di wi. Gade! M ap vin betize la. La pa gen jwèt la. Mesye sa kòman w rele ankò menm silvouplè? Sa pou fè nan non pastè? Men non kounye a se tankou mwen avè w gon bagay pou nou trete. Non, m pa kwè nou gen anyen nou pral trete. Dayè mwen menm, se pitit mwen m tande ki manm legliz pa w la, ki manm legliz. Dayè mwen, m pa manm legliz w la. Sa w bezwen nan non? Lè fini frè m, m tande Flamengo. Kounye a non w chanje? Hein, di m non. Non w chanje? Pa avè m! Non sa chanje kounye a. Non chanje. Yon koulè wouj mesye, yon koulè wouj. Non chanje. Kòlè. Sa pa bezwen kòlè. Ebyen ok, lè m rive lakay la m ap jwenn ansanm avè w. Pastè, yon dènyè fwa, paske m pral deplase, m vini la pou m byen detèmine. Pitit mwen an, sa pa pase konsa. Fò l marye. Ou tande sa m di w? Non, m pa gen pwoblèm. Fò l marye. M pa gen pwoblèm. E l ap marye. Men fòk nou chita. Non. Gen bagay ki pa ka fèt. Chita, chita. Tèt repoze pou nou fè. Pastè, bon mwen m ale, men m kite pitanm nan nan men m. Tande koze. Tèt chaje. Cheri, m pa kwè tout efò ke n ap fè ak Peter fason sa. Kiyès yo ye la? E demwazèl chita non kanmenm, chita non, vin chita non. Nan kisa nou vini? Bonswa pastè. Bonswa sè nou, kòman nou ye? Byen gras a Dye. Kote m vini la wi? Oh men kisa w gon move konsa sè an nou? Ki E kòm etan done ke gon bagay ki pase m, m oblije vini la dirèk pou m konprann sa k ap pase a, sa k ap fèt la. M pa ta rete kwè ke ou ta gen yon jèn gason kòm yon flanbo k ap limen, ou menm se men an ki kenbe l, pou l ta lage nan eta l lage a la. Jis arive, m pa ka menm di nan bagay ansent. Men kisa li ye? Pastè, kòm etan done Peter arive fè yon derespektan. Oh. Kòman? E, talè wè non paske m ap pale kite m pale. Peter arive, bon m pa menm ka di ansent menm, ansent se bon bagay lè moun marye, m ka di ansent li arive gwòs pitit mwen. Ki pitit gason w ap pale la madanm? Peter m tande konn ap preche e pa vòlè, pa manyen afè moun pa sesi pla men se gwo vòlè. Cheri. Ankò? Cheri. M vini la pou m konnen kisa n ap di, kisa nou p ap di. Ok? Gwòs pitit ou di ankò? E Peter bay pitit ou ansent. Men pastè, ban m di w kijan m di w sa a. Pastè, m ap di w sa trè byen. M konnen si se te lakay mwen, yon jèn gason te fè sa, ou t ap ba tout kò kay la. Pastè, m ap pale, pastè. Ou t ap di tout kò kay la dwe anba sanksyon. Ou tande, li mèt te ti bebe t ap anba sanksyon. Kounye a la, bagay la anndan kay mwen, l anndan kay ou. Sanksyon pa w la, kòman w pral jere l? Ou wè konsekans tout efò ke n ap fè avè Peter andedan an. Pastè e pa pou sa m vini la, di m sa w gen pou di m nan ak pitit fi m nan, e Peter arive bay gwòs la. Bon, de tout manyè, mwen menm m sou chòk la. Men kanmenm fò nou chita pou nou wè kòman nou ka jwenn yon pwen dakò. Pou n chita? Eskize, eskize pastè, eskize m pase pastè, eskize, eskize. Wè koze. E nan ki nivo? Men sa Peter remèt nou. Wi pastè, pale cho cho m prese. An nou Di m sa n ap di m nan nou ale. Fòk nan pran son lòt kòken ankò. Fòk pa jwenn avè m. E pa pwoblèm fwaye nou m bezwen tande la, se pwoblèm pa m nan m bezwen chèf la. Wi sètènman. Ou gen tout dwa w. Pwoblèm ki rive la, se pa mwen menm ki responsab, se pa ou menm ki responsab. Petèt ou fè tout efò posib avèk pitit pa w la. Mwen menm, m fè devwa m anvè pitit pa m. Men sa rive. E fòk nou menm yo konprann ke se nan frivolite timoun yo. Frivolite sou moun twòp, se sa k fè li pa ka pa pot chay. Se pa ansenye nou pa ansenye yo. Men se petèt dezi a nan yo fòk yo fè eksperyans pa yo. E ke se rezilta sa kounye a la mwen menm ou menm n ap peye la. Ah bon? E ki soti de fason ke pou sali ministè e ke mwen menm Bondye mete m ladan l. Men de tout manyè ou se paran m se paran, ou viktim m viktim tou. Paske se pa sa m te swete pou Peter. Dayè m toujou, m ap pale avè Peter kilè sa cheri m di l sa. M di l konsa, gason konn echwe menm jan ou di fi echwe. E echèk yon gason konn pi di. Paske fi a ka jwenn yon gason ki leve l an diyite, men lè w se gason ou echwe, fò w ta pran efò. Men vwala depi sa k ap pase. Kounye a kisa Peter ye? Fòk, fòk, fòk ban nou Peter kote Peter ye. Paske m vini la m mande fòk pou Peter deja, li pa ka ban m yon eksplikasyon. Bon bann bagay k ap pase nan kay la m pa konprann. Fòk kòken, l ap sere nou Peter, li pa janm vle di nou anyen. Li konnen tout M pa vini la, m pa bezwen konn afè kay nou. Mwen se dosye pa m nan m vin dezoule. Ok dakò. E madam nou dwe jwenn yon solisyon. Men solisyon an se pwopozisyon ke m pral fè. M ap al wè demwazèl sa, m ap al kite l la. Paske sa pa enterese m de demwazèl la men biznis mwen. Wi men mwen, mwen, M pa bezwen konnen men biznis mwen. Wi m konnen. Men biznis mwen. Men mwen menm m vin konsidere m genyen 2 pitit ankò ki ogmante yon fason ke m pa t swete. Pas. Wè, ou konn sa m ap di w? Pou mwen menm, pitit mwen an p ap rete konsa di koze mwen ye. M pa gen. M p ap kite l nan salte a non, m p ap kite l ap gen nan salte a. M pa gen. Fò l marye. M gen lòt demwazèl la ankò sètènman pral mande men m pa gen. Men kounya la, men ki pwopozisyon mwen menm m ap fè annatandan. Pandan ou menm ou po e demwazèl sa mande maryaj, papa papa l kite la se pou maryaj. Ou menm ou vini sètènman se pou maryaj. Kòmsi w pastè, mosyon, ou panse m ta pral kite pitit m ap benyen nan labou a? Men non. Paske premyèman cheri nou pa wè Peter. Ha E bon! Peter gen eksplikasyon pou l. Bèw, bèdèw. Enben koze w pa mens non pastè. Non. Ou pa wè Peter? Non depi maten Non m pa koze wè w, koze w trè klè. M pa M poko konn sa k ap pase la pastè degaje w di m sa w ap E di nan m rele Peter sou telefòn pa jwenn. Men kisa m ap, men kòman, men kòman. Mwen menm an atandan, an kalite de yon pè espirityèl pou timoun yo, ou menm se fidèl pa m ou ye. Premyè solisyon m ap pwopoze nou, m gen yonn la, m gen yonn la ankò, mwen menm m ap asime responsabilite m, m ap akonpanye medam yo. Fò w ban m tan mwen menm pou m kapab wè kòman m kapab solisyone pwoblèm nan. Paske fò m gen kontwòl Peter ki se pitit mwen, m pale avè l. Ko Peter? Depi maten m ap chèche Peter, Depi maten w ap chèche m pa jwenn li nan telefòn. Vagabon abiye w la, sa li fè al konnen wi. Tout o kou de gwosès la, e lè ou fin akouche, m ap kontinye avè medam yo e menm akonpanye yo nan lekòl yo. M ap akonpanye yo toutouni pwosès la. Mwen, pastè, tout literati sa w ap fè a pa enterese m, paske wè mwen kote m chita la, fò m marye. M pa konn sa w fè m. E, e! Poze w pa mens. Men cheri, tout nou dwa wi. Poze w pa mens menm. Se pou sa yon gason dakò avèk mwen. Antoulèka, pastè, Pa, èske Peter ka marye? Di m sa ke w ap di m nan pou m ale m netwaye pou menaj prefere l. Wi. Pandan ke w ap ban m letan pou m reflechi, w ap ban m tan pa fè sovaj avèk Ou tande? Li gen prefere, ou tande? Se kounya m wè koze yo mens, yo pa Woy woy. Antoulèka pastè, di m dènye mo a pou m ale m bezwen ale. Ban m pèmisyon pou m akonpanye e pitit la pandan gwosès la e avèk le tan, si petèt s on chwa ki dwe fèt antre yo menm. Pastè, ou wè m vini la, ou wè m vini la konsa, lè m tounen pwochèn fwa m tounen, plase tèt ou pou konn kisa w ap deside pou di m byen pou fè kè m kontan paske m poko ka tande w la menm. Eskize pastè m pa konn. Yo te konnen Peter gen mennaj. Ebyen madan pastè ou se la, e pa lajan w ap jere, e pa lajan w ap jere, nan kès legliz la e pa lajan w ap jere. E lajan w ap jere nan kès la? An nou kite diskisyon sa. E pa lajan w ap jere? E ou menm mache w, mache w ann ale, mache w, mache w, mache w. Mezanmi nan kisa m pran la Jezi? Madam kote Peter? Oh madam. M mande w Peter ou pa vle reponn mwen. Bonswa e konsa. Bonswa, ki bonswa m te avè w. Kisa ye pou Peter? Pa fè frekon avè m m ap mande w pou Peter w ap di. Tande, mwen se madanm Peter m ye. Madanm Peter. M ansent pou Peter, m ap rele Peter nan telefòn, m pa janm ka jwenn li. Peter ba w gwòs madmwazèl. Sa w tande a wi. An Peter an afè avè w tou? Sa se ou menm ki konnen kòman Peter an afè ake m tou a. E pa son frekant ou ye. Oh, men demwazèl la vini pi kale m. A vle di se sou dyèl ou vini? Sa se ou menm ki konnen. Wè pou m pa vin la pou m pa anpil. Wè pwochèn fwa m vin la m pa jwenn Peter. M pa jwenn Peter, sa w jwenn se pou je w. Epi piga w fè frekan ansanm ak mwen, w ap vin di si Peter an afè ake m tou. Frekan. Mezanmi nèg gad nan kisa Peter metem Bondye. Janm pale Peter mezanmi nan ki sitiyasyon Peter metem la oh Jezi. Woy! Ah, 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 ah. Peter fè kay la tounen yon sal matènite. 1, 2, 3, 4. Gen 4 fanm gwòs. Hein? Ak ki prèl marye la? Ak ki prèl marye? M ta wè sa pou Flamingo. M wè sa pou M ta wè. Maten, midi, swa yon nan kay. Nan pou mwen, pa sa okipe Peter pitit. Gen 4 fanm gwòs mezanmi, lontan w di konsa. Nèg la e tout ak legliz la. M ale. M gen pwojè. Samy toujou enjwanyab. Sa fè 3 jou Samy ale e andeyò pou l gen kontwòl Peter, si Peter vin mande m pa ka men kounya m pa gen kontwòl ni Samy ni Peter. Samy enjwanyab. De tout manyè, oblije pran nòt. Fò pran mwen! Fò! Fò! Bon, ou la m ap rele w, ou kite m rele w. Se pa gen pwoblèm, ok pas. Pa gen yon sèl van pase. Kanpe, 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 kanpe. Fò w fon jan pou chè a, fò w fon jan pou li. Fò. An vèti de tout konfyans ke m fè w anndan kay la. Ou pa gen anyen menm konsyans w di w ke ou kache m, ou di m se yon bagay ou ta dwe di m, konparativman a konpòteman Peter andedan ke w pa di m ki koz sitiyasyon sa a pwodui la. Mwen menm pas. Mwen pa janm kache, mwen pa janm kache non pas. Si w pa gen pou w kache m, m espere ke konsyans ou pa di w yon jou, pa jije w, ke ou gen yon bagay ou te vle di m. Petèt mwen menm m te ka konnen kòman pou m te abòde mesye dam yo lè m chita avè yo m ap pale e ki ka koz tout dega sa yo rive jodi a. Men pas, sa moun menm pa ka fin konprann. Men pas, e pa ka tout ti bagay tou ki pase mesye dam yo mwen m pote a, pote ba mwen m pa vin la pou sa. Tankou pote nan bouch a Samy, pote ba Peter, pote nan bouch a Peter, pote ba w. Sa fè m konprann te gen bagay ki pase ou pa di m. Men pa bliye, m bay nou tout menm dwa andedan, san ke yonn pa vyole dwa yon lòt. M konsidere w kòm menm moun nan andedan. De fason pou omwen pou mezon an ka an ekilib. Men, m ba w dwa sou Peter ak Epizan m di w, nenpòt lè w ta wè w gon bagay ki ap fè, petèt ki p ap fè m plezi, ou te ka omwen pataje l avè m. Dwa a gon limit tou, li gon limit tou. M espere ke jodi a sa k rive la. Disparisyon Peter andedan. M pa ka konprann, men sonje dènye fwa lè m t ap pale w de de babankou a m te wè dèyè a. Po babankou a m te wè dèyè a. Se sa vle di, pa. M te kesyone w sou li, w te di m ou pa konn anyen. E sètènman, sa te gen rapò avèk Peter. Petèt se yon fason pou l te soulaje. Men w te di m ou pa konn anyen. Paske m konnen se yon bi pou ba Peter wi. Si konsyans w di w ke w pa konn anyen de bagay pase dlo a, Bondye avè w. Mwen paske mwen konn se yon bi pou ba Peter mwen menm bon lè fini paske menm si Peter ta bwè pase dlo mwen pa m pa konnen sa non. M pa di w non. Men konsyans w yon jou ka di w. Pa kriye k ap rezoud pwoblèm nan. Men yon sèl bagay, ou nan, ou wè tout vire tounen mesye dam yo andedan. Ok, de preferans al prepare w, paske jodi a fò m jwenn Peter. Kèlkeswa kote l ye, fò m gen yon rapò, fò w pran lari ansanm avè m, fò w akonpaye m. Al prepare w, m ap tann ou. Fò! Pas! Pas, pas, pas! Ann ale nou fò! Pas, si m pa pas, si m pa byen. Sa vle di si m pran lari a, pas, m ta pran lari a wi. Ou ka vin gen tout pwoblèm wi. Ou pa byen fò. Si sètènman se byen ou pa byen fò. Pandan m pral chèche Peter. Ou pa ka akonpanye m. Bondye avè w. Bondye avè w. Bondye avè w. Dakò. E degaje w repoze anndan Bondye avè w. Mwen menm m ale. Pas mwen pou mwen. Bondye beni nou medam. M koupab. Si jodi a sa k rive Peter la, m kontribiye nan echèk a Peter. Mwen pa sipoze manke se jis si konsyans la. Se pou yon moun moun fò gen konsyans. Peter! Peter! Peter, Peter! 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 ankò yon fwa. Yon fi konn echwe jodi a, li ka echwe demen, li ka remonte ankò. Lè yon gason echwe, pa gen moun ki fasil pou leve l. Men yon fi ka echwe, yon gason leve. Men ou menm, si w echwe echèk, sa vle di echèk gason an konn parèt pli di ke echèk fi. M konn toujou tande yo di, lè pou yon moun fè w kredi, fò w travay anpil pou w jwenn kredi sa a. Men konsa tou, lè pou pèdi l, yon segonn, yon minit sifi pou kapab pèdi li. E se jodi a m konprann sa. Gad kòman m vin pèdi kredibilite m devan Bondye, devan papa m, devan tout fanmi m, frè m, sè m yo, devan koral la. M pa t janm panse a sa non. Malgre zanmi an te di m konsa ke pa kite pawòl pwovokasyon moun fè m ay pèdi nanm mwen. M pa t janm pran sa oserye. E si m konn sa, m ta dwe tande li. God, m ap mande w padon wi pou sa m pral fè a. M konnen m pa ta dwe men m pa ka retounen an dèyè ankò. Men si m te ka retounen, m t ap retounen pou m te di ak tout jèn, ak tout fanmi m, zanmi m, silvouplè, silvouplè, pa kite pawòl pwovokasyon fè w kite lin dwat ou t ap swiv la, chemen dwat ou t ap mache ladan l lan, paske chak moun nan lavi sa a gen wout pa yo, yo gen lin pa yo, yo gen chimen pa yo, yo gen konsepsyon pa yo, men ou menm, ou gen pa w. Ou dwe swiv prensip ou gen devan w lan, swiv objektif ke w gen devan w lan, paske lavi pa lòt moun pa lavi pa w, ou gen lavi w, ou gen pwòp lavi pa w. Waw! Jan m fè pèdi kredibilite m la menm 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 menm. Sa fè m mal pou papa m, li te fè m twòp kredi. Humm men God sa m pral fè a m pa ka pa fè l paske m pap ka retounen al viv al swiv gagòt sa ke m fin fè la gagòt sa pawòl pwovokasyon sa ou fin fè m fè la m pap kapab m pap kapab m pap kapab. pas, mwen pas, mwen pas, mwen pas, mwen pas, mwen pas. Woy, woy, mwen pas, mwen pas, mwen pas. Woy! Woy, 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 ay, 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 ay. Pita, pita! Woy, pas, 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 pas. Ay, woy, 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 telefòn nan, woy, woy. Gade pou wè kouman n a jwenn konkou. Ay, ay, klò a si bwè, klò a si bwè, klò a si bwè, klò a si bwè. Pita! Klò a si bwè. Woy! Ay, gade yon kou, gade yon kou, ay, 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 gade yon kou nou pran, Isabelle. Sa se Isabelle ki ban nou kou sa, sa. Woy, Isabelle ban nou kou a. Isabelle ki ban nou kou sa. Poko, poko, poko. Ay, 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 ay.